Silencieux dans le message de la parole de Dieu. Bondye beni w. Bondye beni w. Nou nan reyalite a. Nou nan baz la. Lemonn ap pase. Lemonn ap chanje. Men les exigences de Dieu, jamè, jamè sa pa kapab chanje. Sa Bondye te egzije lòm nan tan pase yo, jodi a li toujou egzije yo. Kwak lòm ap eseye fè tout efò yo pou yo eseye chanje kèk pasaj nan Bib la, men sa pa kapab mache. Paske la Bible, c'est la parole de Dieu. Nou ta renmen ou swiv kote frè Philippe te li pou nou. Se te nan Jérémie chapitre 17 et verset 5 à 8. Ou kapab fè chwa ou menm. Modi lòm ki met konfyans yo nan lòm. Men beni lòm ki met konfyans yo nan Letènèl. Ou menm ki te la de mwa de mas, e se te tout sijè sa ki te trete. Konfyans nan Bondye. E sa fè m konprann otè a ki chante, moun ki mete konfyans nan Jezi, yo p ap janm tonbe. Delivrans yo asire. A konfyans na va mache, a konfyans na triyonfe. Bondye va louvri chemen. Konfyans nan Bondye e nou wè rezilta l bay. Konfyans nan lòm. Trè souvan nou atriste kanmenm. Paske gen de moun ki te nan wout la avè w, oubyen ki t ap fè wout la ansanm avè w. Epi se gade w gade w pa wè l. Pafwa ou choke. Pafwa sa fè lavi w tris. Men Bondye te gentan di w, malè avèk lòm ki fè konfyans a lòm. Gen kèk bagay nou bezwen, nou p ap jwenn li nan tèks la. Nou pral jwenn li lòt kote. Labib di menm tèt pa w, pa fè konfyans avè l. Ou petèt di kòman? Li di menm tèt pa w, pa fè konfyans avè l. E sijè nou maten an, se ki kote konfyans ou ye? Poukisa nou di l? Bondye ki kreye lòm, li konnen ki sa k nan lòm. Paske se li menm ki kreye lòm. Li konn tout detay, li konn tout sa lòm kapab fè. E se pou rezon sa li di, pa met konfyans ou nan lòm. E si m ap pale mwen menm, mwen di nou, pa met konfyans nou nan lòm, mwen ladann tou. Menm tèt pa m, m pa gen dwa fè konfyans. Se sèlman fè konfyans nan Bondye. Gen moun ki met konfyans yo nan konesans yo. E li gen yon verite ladan l. Poukisa ou voye pitit ou al lekòl? Ou voye l al lekòl, li fè 5, 6 an l ap aprann. E sa l aprann nan, li dwe fè l konfyans. E li konsyan de sa ke li aprann nan. E lemonn, se sa lemonn ap chèche. Moun ki genyen konesans. Ou wè nyans la? Lemonn ap chache moun ki genyen konesans. E pafwa, ou tèlman konsyan de sa ou konnen an, ou fè l konfyans, pafwa ou menm enpoze l. E lemonn renmen sa. E n ap pran yon ti egzanp ki pli senp. Si ou gen 2, 3 mil dola ou pral envesti, kisa w ap fè? W ap chèche yon moun ki gen konesans nan domèn nan ki pou eksplike w si ou envesti lajan sa a, men sa ou pral jwenn demen. E poutan, tan an kapab chanje, sa l di w la, ou pèdi sou lajan w lan. Men de tout fason, Bondye pa kont konesans yon moun genyen, paske se li ki bay lòm konesans. Men Bondye di konsa ke pa konte sou konesans ou genyen an. Gen kèk sikonstans ou ye, konesans ou genyen an li pap kapab retire w ladan l. Se sèl Bondye. Nan Pwovèb chapitre 11 vèsè 28, li di, Celui qui se confie dans ses richesses tombera. Gen moun konfyans yo se nan richès yo l ye. Men ki sa Labib di? Moun ki met konfyans yo nan richès yo genyen pou y al tonbe. Ou ta sezi wè gen de jèn fi oubyen jèn gason ki mete konfyans yo nan bote yo. Ou konprann sa? Gen de jèn fi, mwen rankontre avèk yon jèn demwazèl, yon blan kote m ap travay avèk li. Ou konn sa l di m? Li di m konfyans pa l li menm, se nan bote l li ye, se nan bote l li pral fè lajan. E moun sa yo se pa moun ki ap kache anyen. Li met konfyans yo, se nan bote yo konfyans yo ye. Men kisa Labib di? Lè ou met konfyans ou nan richès, oubyen nan konesans, kisa l vin fè w kounye a? Li vin fè w mete Bondye sou kote. Bondye konpare pèp Izrayèl avèk yon fi, avèk yon fanm, selon Ezekyèl chapitre 16, vèsè 15. Mais tu t'es confié dans ta beauté. Ou gen konfyans nan bote w. Paske tout moun ap pale de ou. Gen de jèn fi ki nan yon katye, tout moun dwe pale de li paske li gen yon bèl bote. E ou menm ou met konfyans ou nan bote w. Kisa l fè w kounye a? Yo, ou agoch, ou adwat, ou tout kote. Lè ou li pasaj la, li di konsa ke ou kouche avèk tout gason k ap pase. Ezekyèl chapitre 16 vèsè 15. Jodi a ou bèl, demen si Dye ve, li pa enposib pou vin lèd. Paske konfyans ou se nan bote w li ye. Men Bib la di, kèlkeswa bote w, konfyans ou li dwe nan Letènèl. Pwovèb chapitre 3 vèsè 5, gen moun ki konfyans yo se nan sajès yo, se nan sa yo konnen. Mwen gen anpil konesans. Ou gen konesans, se vre. Men met konesans ou a de kote. Fè konfyans nan Letènèl. David rive yon moman pou l te konbat pou pèp Izrayèl, paske Izrayèl te gen yon defi devan l. E Golyat te anfas David. E lè w ap konpare Golyat avèk David, e si w t ap jwe, se sou Golyat ou t ap jwe parapò avèk tay li. Men David, li te genyen fwonn li alamen, ki te yon zam. Men nan batay la, ki sa l di? Li pa di m ap mache avèk fwonn ki nan men m nan, men li di m ap mache o non de Letènèl. Li konnen fòs la se nan Bondye li ye. Li konnen konfyans la se nan Bondye li ye. An nou pran egzanp de lavi de Jòb. Li te rive yon moman, vyann kò l ap kòmanse ap detache avèk zo l. Madanm li te di l, nan ka sa a, fòk ou ta met Bondye de kote. Men konfyans li nan Bondye. Li konnen ke l ap sèvi yon Bondye k fidèl. Bondye l la te di l yon pawòl, Menm lè kò sa a va detwi, m ap ba ou yon lòt kò. Se paske l te gen konfyans li nan Bondye. Nan konfyans ou jwenn asirans. Nan konfyans ou jwenn la fidelite de Dye la. Nan konfyans nan Bondye ou jwenn esperans. Pwovèb chapitre 28 vèsè 26. Celui qui a confiance dans sa propre cœur. Moun ki fè tèt yo konfyans. Se yon malediksyon li ye devan Bondye. Sèlman fè Bondye konfyans. Bondye pa gen baryè. Bondye li nan letan. Bondye kontwole tan. Bondye pa janm anreta. E ki moun pou n fè konfyans? Sèl Bondye. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté. An nou eksplike sa. Gen yon grann diferans yon pyebwa ki plante avèk yon pyebwa ki leve. Ou wè diferans la? Lè yon pyebwa dyès leve, li leve nenpòt kote. Pafwa li menm leve sou wòch, rasin li pa ka desann nan tè paske wòch bare l. Menm lè w ap kouri machin w ap pase nan wout yo, pyebwa k plante a ou deja wè ki sa yo se plante yo plante. Paske jan yo aliyen yo a, si se pyebwa k leve, yo pa t ap kapab rete konsa. Paske gen yon moun ki plante yo. E pafwa gen kèk pyebwa, lè l plante, li gen yon moun espesyal ki pou pran swen l. E pyebwa, li kòmanse ap fè rasin. E rasin li genyen pou l desann, pou l pwofon. E rasin nan pral konekte avèk sous la, la source ki Jezi Kris. M pa konn si w raple, Pastè Rico te fon te di yon pawòl m t ap tande, gen yon diferans ant resous avèk lasous. Resous la kapab fini, men sous la ki reprezante Jezi Kris, li p ap janm fini. Rasin nan, li rankontre avèk sous la. Kisa l vin bay koun la? Lè fredi, fèy bwa sa a, li p ap tonbe. Lè sechrès, fèy bwa sa a, l ap toujou vèt. Sa vle di, fèy bwa k ap toujou vèt, li vle di ke levanjil ki nan mwen, levanjil ki nan ou a, nan move tan, nan move tan, li p ap bay lòt koulè. E l ap toujou bay fwi. Chak pyebwa gen yon sezon pou l bay fwi. Men fwi pa nou an, ke l te, nou sipoze bay fwi nan tout sezon paske nou konekte avèk sous la ki Jezi Kris. E se sa l di, il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient, et son feuillage reste vert. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crainte et il ne cesse de porter du fruit. Quel fruit? Le fruit de l'évangile. Paske moun ki plante w la, l ap pran swen w. L ap pran swen w jiskaske w fè rasin. Ki wòl rasin nan? Rasin nan gen yon wòl li jwe li menm. Lè ou rasine, move tan mèt pase, li p ap ka sekwe w. Paske rasin ou, li pwofon. Ki chwa w vle fè? Konfyans nan Bondye oubyen konfyans nan lòm? Tout moun ap chèche enterè. Ki kote enterè w ye? Èske se konfyans nan Bondye oubyen se konfyans nan lòm? Èske se konfyans nan Bondye oubyen se konfyans nan richès? Èske se konfyans nan Bondye oubyen se konfyans nan bote w? Èske se konfyans nan Bondye oubyen se konfyans nan entèlijans ou? Ebyen, enterè legliz se konfyans nou nan Bondye. E se sa ki enterè n, nou pa gen lòt ankò. Enterè nou se met konfyans nou nan Bondye. Mwen gen enterè m ladan l, ou gen enterè w ladan l. Sa pa vle di ke gwo van p ap vante w. Sa pa vle di ke siklòn p ap pase sou ou. Men fèy la, l ap toujou rete vèt. Levanjil ki nan ou a, l ap toujou vèt. Nan bon tan, l ap vèt. Nan move tan, l ap vèt. Poukisa? Se paske mwen genyen konfyans mwen nan Bondye. Konbyen sa bèl lè n gen konfyans nou nan Bondye? Wi, sa k rive a l rive. Li fè m mal, se vre. Men gade Jezi. Gade sa l di m. Li di m, malheur à l'homme. Modi lòm ki met konfyans yo nan lòm. E l di beni, selon Efezyen chapitre premye vèsè 3, li pale de tout sòt de benediksyon espirityèl dans les lieux célestes en Christ. Tout sòt de benediksyon. Enkli lajan ladann tou. Manje m ladann tou. Sa di ke se yon package li ye. Paske se Bondye ki beni w. Ki kote konfyans ou ye maten an, zanmi m? Ki kote konfyans ou ye? Yon konfyans ki san mezi. Yon konfyans ki pa gen limit. Pafwa, bagay yo fè m kriye, se vre, men lè m gade Jezi, èske m pa di w konfyans la, se nan mwen pou l ye? Èske m pa di w se mwen ki kreye lòm? Bondye menm rive di Moyiz, li di Moyiz, toujou fè pèp la sonje. Bondye konnen lòm gen yon tandans bliye. Lòm gen tandans bliye, li di toujou raple yo, fè yo sonje sa. Ki kote m te pran yo? Men ki kote m pral avèk yo? E Bondye te pran yon kote tou, wi. Bondye te pran pèp la an Ejip, li menm li te pran nou dans le monde. Hein? L ap travèse dezè a avèk nou, l ap travèse lemonn avèk nou. Gen yon kote l pral avèk nou, se nan Kanaran selès. E l fidèl. Sa l di a l ap fèt. Paske l se Bondye. Konfyans nou, li dwe nan Bondye. Bondye, li avan tout bagay. Bondye, li avan tout bagay. Maten an, ou menm jèn fi k ap koute maten an, ki gen yon bote ekstraòdinè, pa gade sou bote w, tande. Hein? Pa fè konfyans ou nan li. Pafwa moun ki t ap di kòman w bèl, demen si Dye vle, yo p ap vle gade w ankò. Men kèlkeswa jan bote w ye, lòske konfyans ou nan Bondye, en, sa se yon bagay ekstraòdinè. Alò, ou panse Estè te kapab pase ale nan madanm bay wayal? Li pa t kapab paske e fòk ou ta nan domèn mond la pou ta konn kòman pou w abiye, pou yo te kapab wè w. Fòk sousi w te kapab koupe, ou konprann, fè yon seri de bagay ladan l, pou wa te kapab wè w. Men, piske konfyans li nan Bondye, wa a se li menm pou l wè. Nou di Seyè nou an mèsi. E nou di Bondye mèsi tou pou Pastè Guy. Mwen raple tout mesaj li yo. Depi m la. E avan l se te frè Flaubert. 2 avril, li te pale de David. E frè Rico m t ap swiv li tou. Te gen yon tèks ki te enterese m. Kiyès ki vle ankò? Hein? Bay yon ofrann volontè. Sa fè m konprann. Se pa yon may anpil moun te bay. Sa yo te mande a, gen moun ki bay depase. Ou te bay, ou te bay anpil. Men nan tèks la gen yon bagay ki enterese m, e kote David di, ki moun ki vle ankò? Hein? Epi, vle ankò, ou te gentan bay deja. E li pa fòse w non. Ki moun ki vle ankò? Ebyen, kèlkeswa kantite n te bay la, piske Bondye ba nou opòtinite pou nou bay, n ap toujou bay. E ki lè n ap fin sispann bay? N ap fin sispann bay lè legliz la pa sou tè ankò l monte. E mwen raple pastè nou tou ki te preche e chèche premyeman le wayòm syèl la. Zanmi m se sa m ap swiv. Depi wè m chita la se sa m ap swiv. Pou m kapab aprann de yon lòt. Paske se labib. Gen yon bagay nan labib. E gen de kèk predikatè preche nan yon mesaj, ou pa gen, bon, ou pa ta dwe al ladan l ankò. Bon, kisa ou pral di ladan l ankò? Men, se Labib. Toutan w ap chèche, toutan w ap chèche rasin li, ou pa kapab rive ladan l. E se la nou rete avèk ou. Ke Bondye beni w pandan legliz va kanpe pou n chante ansanm yon kouplè. Moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi. Yo kapab pa janm tonbe. Delivrans yo asire. N ap tann mizisyen yo nan de twa segonn pou nou chante chan sa a, e aprè nou va di Bondye nou an mèsi. Senyè, nou di ou mèsi. Ou ban nou opòtinite pou nou tande ou maten an, Senyè. Malgre fo pa nou yo, men tan de gras. E mèsi pou chak zanmi ki te prezan maten an. Pèmèt ke, Senyè, pawòl la kapab touche yo. Pèmèt, Senyè, ke yo va wè pa gen lòt kote pou yo met konfyans yo ankò, sinon ke nan ou menm. Senyè, mèsi, Senyè, pou gras ou, pou bonte ou, pou konpasyon ou. Ou konnen chak byeneme ki la maten an, Senyè. Ou konnen kè chak moun ki la devan ou maten an, Senyè Dye. Men ou menm ki konn sonde kè e ren, pèmèt ke sa ki posib la, Senyè, ou va fè l pou yo, Pè. E moman rive pou nou separe, men pèmèt ke prezans ou va toujou akonpaye nou, Pè, afen ke nou va pase yon bòn jounen. E mèsi pou pawòl ou. Pèmèt ke pawòl sa kapab sèvi yon nouriti solid pou nanm nou, Senyè. Paske ou di lòm pa viv avèk pen sèlman, men lòm viv avèk pawòl ki sòti nan bouch ou. Avèk nou maten an, se konsa nou priye w, Pè, dans le précieux nom de Jésus qui vit et qui règne aux siècles des siècles. Amen. Comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé. Ke gras Papa, lanmou Pitit la, dous kominyon Sentespri a va demere nan kè chaken de nou, dèzaprezan e pou toujou. Ale an pè, ke Bondye beni.